Ti enpak li fè sou popilasyon an, se paske genyen yon dlo ki desèvi popilasyon an. Konsènan pò, ayewopò w ap pale a, e jodi a nou ka di w ke bagay sa yo te kòmanse vre, men yo pa tèmine. Yo pa tèmine. Konsènan pye kokoye yo, e nou konnen genyen yon lis moun yo te dedomaje. Menm lè ke tout moun yo pa rive touche, men genyen moun yo arive dedomaje. M konnen plizyè moun, e fò m di w lis la li nan meri a, e menm lè tou gen de moun tou ki non yo vini yo pa jwenn, yo pa jwenn lajan sa a, yo pa jwenn lajan sa a. Jodi a, m ka di w ke popilasyon an li ti an fristre pa rapò a atant li ki pa rive konble. E gen de moun tou ki di ke non sèlman jodi a la, tèren yo ta toujou fè ti danre yo sou li, men elas, pa rapò a ti lajan yo ba yo a, jodi a, li gentan fini e li pa t satisfè yo vre. Li pa t satisfè yo vre, men se sa k koz jodi a la, pou de fristrasyon m t ap pale w la, se kòmsi se sa ki rann ke fristrasyon an toujou kontinye. E de dedomajman y ap tann. Pa egzanp, moun nan te gen dwa fè yon ti mayi sou tè l. Li te gen dwa fè yon ti peti mil sou tè l. Li te gen dwa plante manyòk. Li te gen dwa plante pistach. Men piske lè l vann pistach sa a, li te ka voye timoun li lekòl, madanm li malad, li te ka al lopital avè l. Enben, kounye a la, li vin pa gen sa yo, li fristre se vre, enben, men m pa bezwen di w moun yo vrèman andyable vre, men lè w rankontre avèk yo, ou eksplike yo sitiyasyon an, yo kapab, yo tande, omwen y ap tann.